E pou ap mouto sou mwen li a, sa k pase? Manman lòt ti gason. Yo te di m sa m pa t kwè. Si w ap bat mwen, m ap voye w bay fanmi papa w yo, m te pale sou sa avè w deja. Anben matant, m di w konsa m e kapab m pa t kapab. Men w ap mouto sou mwen, w ap rele, w ap ouvè w sou mwen, e mwen k granmoun kay la tande. Zanmi m pa ale, rete la, gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. Nan video jodi a nou genyen se Lia avèk matant li ki tap viv kote matant Lia te gen yon pitit fi kote yo tap fè Lia pase mizè. Ebyen vin gade ou menm si ou te nan plas Lia kòman ou tap reyaji e si ou te nan plas matant lan tou kòman ou tap reyaji. Ann ale. Oh, dat m ap frape la tonnè, kote w te ye? M te nan anndan matant. Kounye a kay mwen pou mwen pou m kanpe devan l m ap frape m pa ka antre. Bagay m t ap fè wi matant. Kisa w t ap fè konsa pou w pa t ka tande pòt la k ap frape a? Oh, w ap fè m fè kòlè wi. W ap fè m fè kòlè franchman. Kòman nou ye? Li manje? Wi. Ok. Anyen pa fèt. M pa di kite w al brase bouyon, anyen pa fèt. Lia! Wi matant. Kot Bibou te di m ki la? Bon matant, depi lè w pati a oubyen l pa pati, l pa janm antre non. Kot l ale? M pa konn kote l ale non. Te di m pa t vle di w sa wi, lè w te mande m pou li a. Men depi lè w pati a, l pa janm. Bon sa w gon pèsiste sou sa konsa? Li pa gen dwa al wè yon zanmi? Non e paske w pa t ban nou dwa pou n soti lè w pa la. Li ka al wè yon zanmi. Mèsi. E w pa fè anyen? Bon, m pa t kite anyen pou m te fè matant. M pa t kite anyen, m pa t genyen. Ale non. Mèsi. Ou byen pale pou m sòti. Kote l dwe al la? Hum, pa yon ti zanmi. Tèlman renmen pitit mwen sa. Pitit mwen Bondye pou mwen wi. Hum. Bon byen kab isit. Depi maten w pati, matant mwen ap mande m pou ou, m pa t menm vle kite l konnen si w pati menm. Kounya la m di l ou anndan lè l vin mande m, m oblije ba l verite, m di l ou te pati. M pa jan matant mwen fache a la. Li ka menm bat mwen. Bat mwen, sa w ap di la pitit? Depi lè w la wi jan manman m leve men sou mwen, devan ou menm manman m tout konn ap tonbe bò tèt ou. Lia kòmanse santi l about, manman ap ba l imilyasyon, pitit ap ba l imilyasyon. Bonswa manman. Bonswa manman. Matant m pou bon kò t ap mande m nan wi. Ebyen pa mwen. Sa k te fè sa al deyò a? M te sòti deyò. Ou te sòti deyò a, kote w t ale? M t ale wè yon zanmi. M pa renmen lè w sòti ou pa di m nan non bibi, m di w deyò a pa bon deja. M te ok non. Ki wè pou di m non. Oh depi m maten w pati. M te sòti m pa t di l non. Mwen menm ki leve wi. Sa vle se konn kote w prale. M kite l. L ap siveye w. Li a panse m pral bat ou. Gen lè sa. Ou vit men, m pa renmen lè w pati konsa non deyò a pa bon. Ou pa bezwen fè kè sote dakò manman? Dakò cheri, ale non. Bèl pitit mwen. Bèl pitit mwen Bondye ban mwen. M pa byen non. Bagay sa ap regle dèyè a. En jou aprè, Lia te deside al pran yon ti van san konsantman matant li. Pandan ke li te poze l sou yon pon, li t ap flannen, li t ap gade anba, li t ap distrè li. E menm enstan an, kouzin li ki se Bianca arive parèt ap pale avè l, ap mande Lea, sa k pase? M santi w tris. Timoun yo te ka alèz vre, men akoz de matant lan, yo oblije dozado. Kouz, kouz, oh, kouz, sa. Sa k pase menm? Mwen la wi. M wè w vin la, ou vin pran ti detant ou pou kò w, menm rele w pa pase rele m lakay la. Oh non, m te jis lakay la epi tou, m wè m pa p regle anyen. Vwazen vin la. Men non, manman m pa di m kite nou tou de a nan kay la. Ou te ka pran m ou di nou ann al fè ti mache konsa. M pa wè sa gen okenn pwoblèm ladan l non, si m di w. Sèke ou gon pwoblèm bon ou vin la m wè tèt ou anba, epi tou w ap panse avèk on bagay. Non, mwen pa gen anyen. Ebyen ok kouz. E ou menm sa w vin fè la? Bon, m wè m chita lakay la pou kò m, m pa p fè anyen. M ap mache, m ap fè on ti mache. Kounye e wikenn li ye. Wi. Nou pral nan fè ti mache ansanm? Dakò. Yo arive deplase ansanm, fè ti mache, gade kòman timoun yo alèz. Men kou Bianca bò manman l, Lia pa ka alèz, Lia oblije ap viv pou kont pa l. An nou swiv istwa sa byen avèk mwen. Pawòl sa yo, fò m ta fè yon ti pale a Lia wi. Paske pitit moun nan lanmou, se vre manman l mouri men fanmi papa l yo la. Si l al gen yon bagay sou kont mwen la, m ta pito pimpe l bay fanmi l yo mwen menm. Pitit mwen an deja ase pou mwen. Lia! Lia! Wi matant. Kote l rele m nan? Men dat m ap rele w la. M te deyò matant. Ou pa janm pa deyò non, sa w ap regle deyò a konsa? M te chita deyò a. Chita non. Yon ti pale m bezwen fè avè w pou kont ou. Bon m di w yon bagay. Jan bagay yo ye la, m ta anvi fè yon ti pale avè w. Si w wè ou pa ka mache sou lòd mwen, m ap oblije voye w bay fanmi papa w yo. Bon, poukisa matant? Bon, m pa fè w anyen. Ou pa fè m anyen? Ou koute lòt kinanm nan, sa e pou mwen l ye, l ka fè m sa l vle. Pou ou menm w ap fè m sa w vle. Pa bliye m pa manman w. M pa ka sipòte tout bagay pou ou. Pou ou mache sou lòd mwen. Bon matant, tout sa w di m, m tande w. Men tout jounen m tande w deyò. Ok, tout jounen w deyò. M te ba w moun deyò pou w te pale? Men matant, m tande w gen zanmi sou katye a. M tande w gen zanmi sou katye a. M tande w gen zanmi sou katye a, ou gen ti gason k ap koze avè w. M pa kapab nan bagay sa yo mwen menm. Se la m ba ou, m pa ba w zanmi. Se mwen k zanmi w. Si w gen bagay se mwen pou vin di. Bon, si m te gen moun ki t ap pale avè m. Bon, men m tande gen moun k ap kritike m nan zòn nan, m tande m ap fè w pase mizè. Èske m fè w pase mizè? Ou byen ere. Gen k ta bezwen nan plas ou la, yo pa ka nan plas ou la. M pa pral pote chay pou pitit mwen mwen menm. Pitit mwen an deja ase chay pou mwen. An palan kote l? Kòman va kounye a? Ou pi gran pase l. Se ou k pou voye je sou li. Men m pa ret a pitit ou a pou mwen. Oh, w ap fè m repons kounye a? Ah bon? Ou pa ret a pitit mwen an pou mwen? Bon, lè m pale avè l, li pa vle koute m. Kisa m pral di l? L ap rele sou mwen. Bon men m ba l pye anndan kay la sou mwen. Kisa m pral di l ankò? Mwen menm ki ba l pye sou ou. Ou kite l pran pye sou ou, mwen ki ba l pye sou ou. Ou pi gran pase l. Ou pi gran pase l, ou ka pale avè l. M pa di w al pase pitit mwen lòd, ni leve men sou li. Ou pa gen dwa sa. Bon tout jan m pale avè l li pa konprann mwen kisa m pral di l ankò? Konn se pa ou k gate. Mwen w ap pran pòz yon soudin ou nan lakou a. Konn se pa ou k gate pitit mwen. M wè kounya l antre nan sòti nan bay manti. Konn se pa ou k gate l. Nan fòmil zanmi w ap fè yo. M mèt ale manman. Yon semèn aprè, matant Léa te rele l pou pale avèk li. Aprè li fin pale avèk li, Léa al kwaze avèk Bianca, l al fwote dwèt nan figi Bianca, al fè Bianca al poze Bianca kesyon. Bianca, m pa konprann ou menm nan kay sa. Kòman w pa konprann mwen nan kay la? Ou chita lè w ap soti, san matant mwen pa menm konnen menm, e sou do matant mwen ap lage chay la, oh si m pa ka voye je sou w, si m pa ka pale avè w, e ou menm lè m pale avè w, ou pa vle tande m. Poukisa w ap veye m lè m ap soti tou? Kòman? E mwen menm matant mwen ap joure. Lè fini tou. Epi w ap pran m pou mennen bay matant mwen tripotay, w ap di matant mwen konsa, oh m gen ti gason k ap pale avè m, oh m gen zanmi m toujou ap soti. Paske w ap pede di manman m w ap veye lè m ap soti. Poukisa? M ba w veye m nan kay la la? Mwen manman w, sa k pi gran? Ou pi gran pase m wi. Wè epi tou, wè, jou fè matant mwen pale avè m di ankò, pou jiskaske l di m w la voye m kay paran m. Epi tou m pa nan pale sa ansanm avè w. Pou l pa pale avè w di ankò, e l veye pou pa veye m nan kay la la wi. Sou mwen tande. M pa bay manti sou ou jiska prezan non. De je manman m ba li. De je l ba li? Wi. Èske sa l di yo m fè yo vre? Ou fè yo vre. Ou chita la w ap bay tripotay sou mwen. M pa nan rans avè w tande. Epi tou m pi gran pase w. Epi w ap bat mwen? Kòman? M pa ka bat ou? M pa di w pa ka bat mwen non. Kòman w ap pran fò sou mwen la? Fò m pale avè w menm paske matant mwen lè w wè l ap pale avè m li pale lèd, ou menm menm l ap sitire w epi tou On plent w ap fè m la? Tout chay yo ap tonbe sou mwen. Epi tou bèse tou. On plent w ap fè m la oubyen on lamoral? Gade on tifi mesye. M konn sa m ap fè pou w nan kay la la tande. Si w te nan plas Bianca, kijan w t ap reyaji? Si w te nan plas Léa, kijan w t ap reyaji? E si w te nan plas matant Léa, kijan w t ap reyaji? Kite sa nan yon kòmantè.